Panch, kote w te ye yè swa, bòs papa? Hein? Yè swa m fon, yè swa m fon, m pa konn si son bon rèv, si son vye rèv, m wè w ap pran lang a kochon, w ap fè lanmou a kochon, w ap fè lanmou a kochon, w ap fè lanmou a kochon, fè lanmou a kochon, w ap bay a kochon, kochon akolad, w ap fè lanmou a kochon, w ap fè lanmou a kochon, w ap pase men sou do kochon, w ap bo a kochon. Poukisa wap, kote w jwenn tout bagay sa wap di timoun nan la? Ki pakèt langaj sa yo wap di timoun nan? Sa k genyen? E on rèv m fè m wè l ap fè lanmou a. Ebyen lè w gen rèv sa yo se nan twalèt pou al rakonte yo wi. Nan twalèt pou al rakonte rèv sa yo. Nan twalèt w ap voye m. Waww! An nan twalèt wap voye m pou Panch pandan m on rèv m fè lap fè lap bo ak kochon lap vire kòl a kochon lap fè lanmou a kochon Panch vin a jwe 23 32 pou mwen tanpri vin pran kòb nan menm pou a jwe 22. Si Panch pran kòb nan men w pou l al achte bòlèt pou ou lap tou ret deyò l pap rantre nan kay la. Li pap achte bòlèt li pap al achte bòlèt pou ou. Woww Enben, m lave men m tande bòs papa. Bèl mwayen, m lave men m. Nenpòt lè w m wè w ap fè lanmou a kochon, pa rele m. Degaje w tande frè m. Fè lanmou w, bo, pran lang, fè tout sa w kapab. Pa di ti gason an bagay sa. Pa di ti gason an sa. Pa di ti gason an bagay konsa. M lave men m. Fè lanmou. Kochon.